pitit. Aprè nou mete de ti branch pèpè sou nou, mesye a konnen se yon afè nou ye. Oh, pitit, sa m te. Ah, mwen m di la, m pa ka wè non, mwen menm non, m pa ka wè. Enben kisa nou pral fè? Ou pa tande sa mesye a di nou, e kouche pou l kouche nou, ann ale. Lagwa ti kawa, lagwa ti kawa. Fè m kado yon bwason. Hein? Fè m kado yon bwason. Yon bwason? Men yo dwe mwen ki Jovenel la. Vini non, vini non. Pati ou pa. Bay tcheke nèg yo la, bay mouton gwoup mwen la. Bay, tande nou pran yon moun kounye a, e 100 mil, 200 mil, 300 mil. Mezanmi Diana, avwè yè nou sòti, nou pa vann pou anpil kòb menm. Jodi an la, lavant lan bon nan men, ou pa wè sa? Wi, nou byen pase. Oh, se sa. N ap toujou kontinye vann pitit depi ou wè nou antre lakay la la, nou achte plis pou kòb nou vann nan la, n ap achte pou tout kòb. Ou p ap achte pou tout kòb pa w la? Wi, m ap achte pou tout kòb la, men pandansetan tou, fòk ou veye anwo, veye anba. Chaje kidnapè nan lari an, yo pa bezwen konnen ki si ou se malerèz, si ou se gran fanm pou yo kidnape w. Pitit fò n veye wi, nou deja pa gen manman, nou pa gen papa nan peyi sa pitit, pou yo al tonbe kidnape nou la, nan kisa nou ye pitit, fò n veye wi. Kounya yo pa bezwen gran fanm, gran nèg pou yo kidnape. Ou pa wè se ti machann sosis, ti machann sèl, ti machann dlo y ap kidnape. Wi. Ou pa wè avan yè pitit menm chay, ou pa wè ti nèg ki konn ap fè chay anba a? Yo kidnape l wi pitit, m sezi bagay sa. Bon, kote l pa jwenn avèk kòb sa pou l bay? Y ap touye l. Leta Ayiti pa ofri anyen pou peyi a. M wè moun ki gen kòb ap mouri, e moun ki pa gen kòb menm? Bon, e ti chany sa yo kidnape la, poukisa yo kidnape ti chany sa, ti gason anba a? 8 jou depi m sot nan komisarya, m sot pote plent pou vòlè ki kase kò m, ki pran ti kòb biznis mwen, ki leve tout ti machandiz mwen ale avè yo. M pa janm wè okenn moun vin fè okenn envestigasyon nan zòn nan pou konnen kisa k pase. Paske se menm vòlè yo yo ye, se menm vòlè yo paske se yo menm ki lage tout bandi sa yo ap fè tout vye grimas sa yo, ap kidnape moun fè yon pakèt de bagay. Kounye a la, yo di ap mennen envestigasyon, m pa janm wè okenn moun. Mwen m ta renmen konnen, èske, kisa y ap fè nan komisarya a menm? Èske lapolis sa yo, se lapolis yo ye vre? Se menm bandi yo ye, menm vòlè yo, se yo menm ki mete moun ap fè tout sa k pa bon. Chaje. Mesye, bagay yo kòmanse bèl nan men m la. Sot fon kou la, bon. Ah, m kòmanse gen ti bagay nan men m la, m gen rad. Mwen kòmanse gen ti monnen la. Bon. Mwen kòmanse gen ti mwayen la. Mesye, e pa de lajan madanm nan te gen. M pa panse si te gen tout lajan sa nan valiz la, non. Ki bon sou li. Bon, kounye a la, m pral fòme yon gwoup mwen la pou m fè plis kòb pase sa k ap mennen nan peyi a la. M pral fòme, m gen de twa ti mesye m te deja pale avèk nèg yo la. M pral tcheke nèg yo la. M pral moute yon gwoup mwen la. M pral tande nou pran yon moun kounye a, e 100 mil, 200 mil, 300 mil. Ah, m pral tcheke nèg yo. La, bon, lòt semèn nan, e vire m pral vire. Tcheke nèg yo. Bonswa machann yo. Bonswa cheri. Kisa w fè nou vann la? Ah, m gon grangou la. Nou gen pen ak sik la? Nou pa gen pen men nou gen sik, nou gen bonbon, nou gen spageti. Kisa w fè nou vann la ti cheri? Vann mwen yon ti bonbon ak sik la. Nou gen diri, nou gen pwa. W ap vann sik la. Directeur général de la police nationale d'Haïti, Sa nou vle la? Wòl mwen ki la pou pwoteje e sèvi. Nou ap lanse mesaj sa avèk laprès pou kominike popilasyon an. Fas avèk ensekirite k ap devlope atravè peyi a, nou jije nesesè pou nou ranfòse polis nasyonal la avèk yon nouvo kò. N ap mande jèn fi, jèn gason konsekan ki fòme kapab vini pou enskri pou n fòme nouvo kò sa a yon fason ke pou n konbat fenomèn ensekirite a. E jan m te di l la, nou gen fòmilè yo ki deja prè, ki disponib. Sa, jan laprès ap gade l la, sa se fòmilè yo. Jan laprès ap gade l la, sa se fòmilè yo ki deja la. N ap mande nan dat sa a ke nou pral mansyone a la, pou tout jèn gason, jèn fi ki bezwen fè pati de kò sa a kapab vin enskri yon fason ke pou nou ranfòse polis nasyonal la pou n konbat fenomèn ensekirite sa a. E kidonk, ki dokiman nesesè n ap bezwen pou nou kapab enskri pou n fè pati de kò sa a? N ap bezwen ekstrè achiv oubyen ak de nesans. N ap bezwen kat idantifikasyon nasyonal nou. E n ap bezwen yon sètifika de bòn jenès. E ankò n ap bezwen pou nou ale dcpj pou nou genyen sa ki rele yon anprent pou nou vin avè l pou nou. Note sa, e n ap bezwen 2 foto, foto idantite. N ap bezwen 2 foto idantite, 4 pa 4, fon blan. 4 pa 4, fon blan. Note. Epi, lòt bagay ankò, n ap bezwen pou moun nan genyen sa ki rele yon sètifika de sante. N ap bezwen sètifika de sante, m ap. Mèsi anpil wi ti jèn jan. Ebyen ok medam yo, m ale. Ah ok dakò. Jana pitit ou pa prale? Kibò? Nan lapolis la. Ou genlè fou. Pou n al ap vann 2 ti grenn penitans m ap chache lavi pou n ap ba nan lapolis. Ou pa wè kòman y ap mouri? Diana fò n pa gade sou sa cheri paske men sa n ap vann lan la sa l ka ofri nou nan lapolis la n ap fè plis kòb. E kon al fè plis kòb demen si Dye vle talè w tande vagabon yo 2 gang yo tire nou lage nou nan raje menm wè yo pa wè nou. A Diana pa gade sou sa si moun nou t ap gade sou sa enben jan peyi ap degringole nan men nou an la ki si nou pa gen yon vye polis ki pou mete sekirite kisa l ye la. A vle di ti nou menm ti nou menm ki pral met sekirite a. Bon fò n ale wi pou n al fò n anmase pou n ale paske pou n ale pou n al enskri an wi Diana nou pa ka rete gade konsa non. Ok ok kòm ou fòse. Tout sa k rive sou kont ou. Sa pou di se pa yon chans Bondye voye pou nou pou n sispann pase mizè Diana. Chans Bondye voye pou nou nan lapolis. Diana ann ale, ann ale, ann al lakay la pou n al chanje nou pou nou ale. Ann ale. Ann ale pou n al chanje nou paske nou pa ka rete konsa. Vye peyi a pa t konsa. Lontan, w al pote plent pou yon bagay ki pase w, polis yo ka menm akonpanye w pou al la, pou ale ansanm avè w pou konn ki sa k pase. Men kounye a, lè w al pote plent, se kòmsi se kote w al mande yo pou yo rete oubyen se kòmsi se kote w al di yo pou yo ba ou yon bagay. Paske m panse ke si m al pote plent nan lapolis pou yon bagay ki pase m, yon bagay ki pa fè m byen, se la m ka al pote plent, m pa gen lòt kote m ka ale. Si yon bagay pase m, se la pou m al pote plent. M panse ke jodi a fè 8 jou. M panse ke te ka kòmanse gen envestigasyon k ap mennen, m te ka kòmanse wè aksyon k ap fèt. Se kòmsi se yo menm, menm bandi yo, se yo menm ki lage tout bandi sa yo ap travay pou yo. M pa konn ki kote peyi sa prale, m pa ka konprann kisa k ap pase peyi a. Èske se Jezi k pral vini oubyen m pa konnen kisa k ap pase peyi a konsa menm. Bonswa. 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 Bon, nou ka di poukisa nou vin la, kòm nou nan biwo leta, la yo fè tout bagay, nou nan komisarya, poukisa nou vini? Nou t ap pran jounal e direktè lapolis la anonse enskripsyon e pou yon nouvo kò. Bon, nou menm nou se ti jèn, nou chwazi vin nan lapolis la pou nou kapab vin enskri nan lapolis la. Dakò. Dakò, trè enpòtan. M kwè ke ou tande nouvèl la, ou konn tout dokiman yo te mande yo pou ou kapab enskri pou nouvo kò sa. Wi, nou vin avèk tout dokiman yo. E nou pral pase dokiman yo, nou pral wè èske tout konplèt. Wi. Salut kòmandan. Salut. Chita. Bon, e nou pran nouvèl ki tonbe nan radyo la, paske nou tande gon nouvo kò ki gen pou ouvri nan lapolis la, ebyen m vin pase pou m ka konprann èske sa yo di a se yon bagay ki reyalite. Li ka di w vin enskri pou nouvo kò a. Wi. Ou gen dokiman yo avè w? Bon, tout bagay mwen. Ok. N ap kòmanse a madam nan avan, ou ka ba nou vérifye pyès yo pou ou. Ok. W ap ban mwen adrès ou, nimewo telefòn ou. Kote w rete? Wogeren. Wogeren. 38. 38. 79. 79. 08. 08. 45. 45. Dokiman yo. Non sèlman dokiman yo, men nou bezwen plis yo. Epi sa yo. Ok. W ap ba nou non w avèk kote w rete, nimewo telefòn. Adeline Valmy. Adeline Valmy. Dèlma 32. Dèlma 32. Nimewo kay la 218. Nimewo 218. W ap ban nou yon nimewo telefòn kèlkonk. 44 68 03 32. W ap ba. Pwolonje Sapoti. Pwolonje Sapoti. Epi nimewo telefòn. 34 38. 38. 20. 20. 79. 79. Nou tout la, nou deja enskri, n ap pase nan komisarya de Pòtoprens nan dat k ap 28 a 8 è di maten, egzamen yo ap deja disponib. Mete nou prè, swa pou nou ta tou rive avan lè. 10 minit avan lè ankò pi bon, yon fason ke pou nou pa pèdi egzamen yo. Dire egzamen yo ap dire inè de tan. M swete nou bon travay. M swete nou ankò mete fòs ak kouray, mete gete sou nou. E travay sa nou mande pou nou vin ede peyi a, li pa piti. Li pa piti. Ok, mèsi. Nou sòti. Dakò.